gon bagay m di w. Sa l ye la? Pa pran l mal non. Ouff! Depi w tande bagay pou m pa pran l mal, konn se yon bagay ki pral nève m. E sa k fè m di w pa pran l mal la wi? M p ap ba w manti, m pa anvi tande sa w pral di m nan menm non. Enben fòk ou tande l wi. Non, m pa enterese. E si se mouri w pral mouri? Mèt kite m mouri. A m pa renmen sa non. Ou menm ou mèt mouri apa w las lestomak ou. A tande non. Fòk m di w sa pou m di w la, li enpòtan. Ok. Men fòk ou pwomèt mwen ou pap pran sa mal. Kèt mesye! Èske se yon bagay mal ou di m? Kòman pou m pa pran l mal la? Pwomèt mwen ou pap pran sa mal. Sèl sa. Enben ok. M pap pran sa mal. Pale non. Ou sonje zanno w te prete m nan? Li tonbe nan twalèt la. Èske sa w pa t vle m pran mal la? M te limen flach telefòn ou an pou m ka gade si zanno an la. Telefòn nan tonbe nan twalèt la tou. Manman! Men kounya l pa vle limen. Manman frenk! M pral touye w. Ou te pwomèt mwen mwen pa t pran sa mal?